Zanmi m, kounye a ale. Moute sou TikTok, al verifye paj ou a. L ap voye w konsa. Nan paj ou a. Si w pa jwenn pwogram sa yo m pral moutre w la la, konnen kont ou a pa ka monetize. Ou wè yo? Ou wè konbyen pwogram? W ap wè konbyen pwogram ki la. Sa w wè k ap souke yo. Si w wè ou pa genyen nan paj TikTok ou a, ou p ap ka monetize paj TikTok ou a. Paske mwen menm k ap di w sa, m gen yon paj TikTok ki avèk 40 000 abòne, m ap fè 100 000 views sou li pa jou. Mwen pa kapab fè kòb sou li. Rezon paske li pa bon. Mwen pa kapab monetize. W ap wè tout sa m ap ba w la la, se yon paj mwen fèk kreye. Ou konprann, se yon paj mwen fèk kreye ki bon. Anpil moun kreye paj sou Sendomeng, sou Chili, sou Ayiti, yo pa kapab fè kòb sou li, men se yo ki lakoz. Ou wè paj sa m ap montre w la la, moute sou li, w ap verifye l, epi w pral verifye kont ou a konsa. Si w wè kont ou a pa prezante konsa, konnen se kòve w ap.